salye ou, non mwen se Anthony Romeus. Se pou moun ki pa t konnen nou. Si w vle tou ka rele nou Johnny. E nou se yon mizisyen, ok, nou jwe legliz. Legliz evanjelik byen antandi. Legliz kretyèn. E nou la pou nou fè limyè avèk ou sou kèk akò, sou pwen de vi d'adorasyon, kòman nou adore legliz, e mizisyen yo sitou kòman nou jwe kèk akò, paske gen mizisyen, nou pa inyore sa, yo inyore jan dakò sa yo, poukisa? Se pa le fè ke yo pa konnen yo egziste, petèt yo pa gen yon moun ki pou fè limyè avèk yo, kòman pou yo jwenn akò sa yo, ki yo kapab rann yo jwe pi byen. Ok, yo ta renmen jwe konsa tou, e yo ta renmen konnen kòman yo pase pou ka fè jwenn akò sa yo. Kounye a sa vin pèmèt ke yo pa jwe, yo jis inyore akò a, yo jwe senp. Ok, men nou la pou nou fè limyè avèk ou. E jodi a nou gen anpil bagay pou nou wè, kòm nou te wè akò majè, akò minè, men nou potko fè sa yo rele ranvèsman yo. Paske nan gospel nou konnen lè w ap jwe stil gospel, akò ranvèse yo, yo trè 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 enpòtan. Akò ranvèse, akò setyèm, nou gen pou nou wè jodi a akò altere, akò altere, lè nou di akò altere, e se akò ki soufri dyèz bemòl yo. Ok, nou gen pou nou wè avèk ou. E akò ogmante, akò diminye, nou te di e ranvèsman dakò. E nou gen pou nou wè akò setyèm, ok, oubyen setyèm majè, setyèm minè, se tout sa yo nou gen pou nou wè jodi a. An nou swiv avèk mwen pou nou wè kòman sa ye. Ok. Avan yè, nou pa di avan yè, nan dènye tutoriel nou, nou te wè akò do majè, akò do minè. Men, lè w pran do majè, ou di do, ok, ou di do mi sol. Do, mi, sol. Ranvèsman dakò yo, li fèt alafwa, li fèt avèk tyès, oubyen ou ka fè l avèk sa yo rele kent lan. Paske si moun pa konn tyès avèk kent, ale gade nan lòt, nan tutoriel e pase yo. Nou te pale sou akò majè minè, e nou te pale sa ki rele entèval, se ladan w ap jwenn li. Akò yo, yo ranvèse avèk tyès, apati de tyès oubyen apati de kent lan. Pa egzanp, la m gen do majè. Ou ka fè konsa tou. A di w fè tyès, kent, epi premye. Konsa tou, ou ka fin fè l apati de kent lan. Kent lan, ou di se sòl, si, re. Non, pa egzanp, ou di sòl, eskize m, sòl, do, mi. Ok? Sòl, do, mi. Do, do, do. Se konsa tou. Pou do minè a, menm bagay la ou fè. Ok? Tyès la. Tyès li se mi bemòl. Ok? Mi bemòl, ou fè sa. Ok? E mi bemòl, sòl, do. Premye ranvèsman. Ok? Mi bemòl, sòl, do. Konsa tou gen dwa fè sòl, do, mi bemòl. Sòl, do, mi bemòl. Sa toujou rete do minè. Se menm jan tou pou lòt yo. Tout akò w ap pran yo, ok, ou bezwen ranvèsman yo, ou fè l apati de kent lan, si w pa vle fè l apati de kent lan, ou ka fè l apati de tyès la. Sa se an ranvèsman akò yo. Ok, nou pral pale kounye a de akò ogmante. Akò ogmante a, kisa l ye? Akò ogmante a, kisa l fè? Men kijan ou jwenn li. Ou fè l konsa. Ok, ou gen do la. Ok. Ou gen do majè la. Anben, lè w di akò ogmante a, sa w fè? Ou di se do, mi. Ok. Do, mi, sòl dyèz. Yo di sòl dyèz oubyen la bemòl. Kisa yo fè? Lè w ogmante akò a, lè w di akò ogmante, se tyès la tou ret majè, ok? Tyès la rete majè, men efè a fèt sou kent lan. Anben, li te konsa, ou ogmante kent lan demi ton. Ou ogmante kent lan demi ton. Lè sa mwen di se do, mi, sòl, dyèz oubyen la bemòl. Sa vle di lè w ap ogmante, ok, akò majè a, a di tierce la rete majè, sèlman ou jis efè a fèt sou kent lan. Ok, sa vle di ou ogmante demi ton vers la droite. Ebyen, ok. Ok, lè sa ou di se fondamantal, sou kwa, sa k fondamantal la se nòt de depa la. Ok, fondamantal oubyen nòt de depa. Ebyen nan do majè, nòt fondamantal li se do. Paske se li ki nòt de depa la. Ok? Lè sa ou di se fondamantal plis 4, plis 4, ou di fondamantal, plis 4, plis 4. Lè konsa ou di se fondamantal, ou di 1, 2, 3, 4. Ok? Apre sa ou di 1, 2, 3, 4. Ok? Ok? Sa se do majè ogmante. Ebyen, nou prale nan akò diminye a. Akò diminye a, kisa w fè? Se tyès minè. Ok? Tyès la vin minè. Epi tou kent lan, ou diminye l demi ton vè la goch. Piske w diminye l demi ton vè la goch, fòmil la se fondamantal plis 3 plis 3. Ann ale. Ou di, piske se fondamantal plis 3 plis 3, ou di nen. Fondamantal, w ap di 3. 1, 2, 3. Tyès la minè. Ok, apre sa w di plis 3 ankò. Ok, se, ok, akò diminye. Ok. Akò diminye a se sa. Sa se akò minè diminye. Ok. Akò minè diminye. Ok. Se sa. Se akò minè diminye. Ok. Tyès la vin minè. Ok. Tyès la minè. Epi tou kent lan, ou pran demi ton, ou voye li sou goch ou. Ok. Se sa yo rele. Kisa, ki remak nou fè? Remak nou fè a li pa lòt ke efè a fèt sou kent lan. Ok. Ok, men ni. Sa se ogmante. Diminye a menm se. Ok. Se fondamantal plis 3 plis 3. Ok, sa rele akò diminye. Ok, akò diminye. Se pa do minè non, se diminye ou diminye akò a. Ok, se pa do minè men se akò do diminye. Lè sa efè a fèt ni sou tyès la, ni sou kent la. Sa vle di li te konsa, ou vin la, se kòmsi ou te vle di diminye, e do minè, ou di se fondamantal plis, fondamantal plis 1, 2, 3. Apre sa ou di plis 3 ankò, ou di 1, 2, 3. An mennen. Se akò diminye. Ok? Mèsi. Kounye a la a, nou pral pale de akò sispandi. Kisa yo rele yon akò sispandi? Akò sispandi a, kisa l ye? Se lè yo ranplase tyès la pa yon lòt nòt. Lè sa a, nòt la li pa ni majè, ni minè. Poukisa? Se tyès la. Paske depi tyès la pa la, e kòmsi akò a se li ki baz tyès la. Dayè, e tyès la, se li ki baz akò a. Ok? Tyès la, nou kapab di chak tyès nan yon akò, se li ki baz li. Otomatikman, ou retire tyès la, lè sa akò a pèdi koulè l. Ok? Ou pa ka konn kisa l ye. Ebyen, lè sa akò sispandi yo, kisa yo fè? Se kòmsi yo ranplase dyèz la pa yon lòt nòt. Ok? Lè sa a, tyès la ki bay koulè avèk nòt la, ki li te majè avèk minè a, lè sa a, ou pa konnen si, lò otomatikman ou retire tyès la, ou pa konn, ou pa ka konn si akò a ni majè, ni minè. Lè sa a, ou kite yon tansyon. Tout moun ap tann ki akò ki pral tonbe. Ok? E moun ki pa abitye avèk sispandi yo, nou gen akò sus 4 ke yo itilize anpil nan gospel, nan adorasyon yo sitou. Ok? Nou gen akò sus 2. Pa egzanp, akò sus 4 la li menm, ki an fèt, se fondamantal, ok, plis 5 plis 2. Fondamantal ou di plis 5. Ou fè fondamantal ou di 1, 2, 3, 4, 5. Plis 2. 1, 2, e kòm tu fè sa. Lè sa ou retire tyès la. Ou retire tyès la, men ni. Ou wè la, ou retire tyès la. Yon la ou mete l la. Lè konsa ou di se do, fa, sòl. Ok? E konsa li ye. Paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak. Pa gen lòt ankò tankou, pa gen lòt ankò tankou, wè. Paske ou gran, ou domine tout tè a. Pa gen lòt ankò tankou, pa gen lòt ankò tankou. Èske nou tande ki an son, son akò sispandu a li ye? Menm jan tou, ok, se konsa akò sispandu a men. Wè? E konsa li ye, ou konprann? M di an fa, en. Paske ou gran, ou toujou fè gwo mirak. Pa gen lòt ankò tankou, pa gen lòt ankò. Men li, wè, men li. Wè li? Paske ou gran, ou domine tout tè a. Pa gen lòt ankò tankou, pa gen lòt ankò. Wè li? Sa rele akò sous 4. Jodi a m pa santi m byen. M pa nòmal mwen menm di fò m te lage ti tutoriel la kanmenm. Ann kontinye. Gen sa yo rele akò 6 2 a. Akò 6 2 a li menm, se ou se tyès la. E tou sou tyès la. A di ou ranplase tyès la, pa sa ou di se fondamantal plis 2 plis 5. Nou kapab di fondamantal plis 2. Ok? E kòmsi ou ranplase tyès la pa segond. Wè li. Sus 2 a. Pa egzanp la m gen dwa, paske lè w jwe akò yo tou, akò sus 4, sus 2 yo, gon fason kòmsi, e kòmsi ou pa, si w pa vle, si w gen dwa ap jwe yon akò, ou ap jwe yon mizik la, ou pa vle deplase, ou tou ret sou la, sou li nèt. Men ni, pa egzanp la. Ban m fè l la pou n ka wè. Ok, men ni, pa egzanp la. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen konnen ou bon pou mwen. Mwen rekonèt ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Alelouya, alelouya, ou bon pou mwen. Mwen rekonèt ou bon pou mwen. E kòmsi, kòmsi, nan sans sa. Konprann? M ba w egzanp, m ba w egzanp frivòlman konsa, e pa yon mizik m t ap jwe vre, pou mwen te konsantre m sou li, m jis pran yon fragman nan mizik yo, sa e pa chante m t ap chante, ni e pa repetisyon m t ap fè. Se jis pou nou fè yon limyè, yon egzanp nou pran pou nou montre w kijan akò sous 2, akò sous 4 la e pase. Talè nou prale, kounye a la nou pral rantre nan akò setyèm. Ok, akò setyèm yo, kijan yo fè? Kijan nou kapab pale de yo menm? Se kòmsi ou gen yon akò, ou ajoute yon setyèm nòt. Se konsa yo toujou di l. Men nou konnen nan akò setyèm nan, gen setyèm de dominant, an pòtigè yo di li acorde sétima dominante. Ok, acorde sétima dominante. Paske m plis pale pòtigè, paske m ap viv nan yon peyi ki pale lang pòtigèz la, m plis abil. Ou konprann, menm jan anglè a te yo di flat seven. Ok, sa yo fè yo bemolize setyèm nòt la. Ok, sa nou rele akò do 7, pa egzanp. Gen akò do 7, gen akò setyèm majè. Ok, gen akò 7, gen akò 7 majè. Ann ale. Sa yo pou konprann yo, fò yo sa rele, nou pale de dominant. Dominant fè pati de degre. Ok, degre. Pa egzanp, nou gentan nou genyen e tonik, soutonik, e medyant, e soudominant, dominant, sidominant, non, e sitonik, ou konprann? Sa yo, se sa pou n konnen. A di, n ap chita sou yo, e yon lòt lè pou n pale de degre ki gen nan mizik la. Men, an, de 1 a 7, ok? Nou gen tonik, nou te di sa, tonik, sitonik, e medyant, soudominant, dominant, ok? E soudominant. Alò, nou prale, n ap gentan pale de, nou gen setyèm, ok? Oubyen nou di setyèm oubyen nòt sansib la, nou gen pou nou pale de li menm. Men, an nou rete la sou bagay, sou kesyon de akò a, nou pa pale sou degre, nou te jis fè yon pase sou li. Nou di kwa gen akò setyèm, gen akò setyèm majè. Se kòmsi lè w pran, pa egzanp, do, ou di se do, mi, sòl. Ok? Kounye a la ou di, m ap fè setyèm nan. E kòmsi w ajoute sou. Ok, nou konnen, ann moute gam nan pou nou wè. Se do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Ebyen, si a, se setyèm nòt la. Pou jwenn akò 7 la, do 7 la, sa w fè, ou bemolize, ou bemolize e si a, ok, ou bemolize l. Bemolize, sa di si bemòl. Li te la. Lè w pran l konsa. Ok, sa se do, ok, do setyèm majè. Ok, sa se do setyèm majè. Men sa se do setyèm. Ok? Ok? Ala gwa ou, ala gwa ou, mouri mon sovè. Je suis venu briser de douleur. Mon cœur. Maintenant. À son nom la gloire, à son nom la gloire. Wè la? Wè sous 4 la? E konsa. E konsa, kòmsi ou pa setyèm nan. La nature chaque jour me dit bonjour. Je suis tombé dans un monde misérable. Oh, ah, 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 ah. Tu sais, tu sais, tu sais. Tu sais, tu sais, tu sais. Ouais. Tu sais bien de quelle matière je suis formé. Tu m'as fait de la poussière de la terre. C'est... Ouais, sous 4 ankò. Tu sais, tu sais. Men ni, sa rele do setyèm. Setyèm de dominant. Jan m te di an pòtigè, do, ok, do, sétima dominante. Ok. E poutan, akò setyèm majè la, nou ka di se yon setyèm nòt yo ogmante a do majè la. M di, ok. Ou wè la? Kent, senkyèm, sizyèm, setyèm. Men ni. Sa rele do majè setyèm. Ok? Do majè, setyèm. Do minè, setyèm. Men yo, wè. Ou ka di do minè, ok, do minè setyèm. Ou di do minè sèt. Wè. Ebyen, ann ba yon fòmil pou kapab byen enbi. Ok. Ebyen, do 7 la, do setyèm dominant lan, ok, do setyèm dominant lan, kisa w fè? Ou di se fondamantal plis 4 plis 3 plis 3. Sa bay do 7. W ap wè yo make senbòl la, do 7. Men ni fondamantal plis 4. Se 1, 2, 3, 4. E a vre? Plis 3. Ou di 1, 2, 3. Plis 3 ankò. 1, 2, 3. Ebyen, li ni. Oubyen w fè konsa. Si m kouvri l nèt. Ok, se fondamantal, plis 4, plis 3, plis 3. Sa bay do 7. Menm jan m ka di sòl 7, m di se sòl. Ok, men ni. Sòl, sa m di la. Sòl 7, wi. Sòl si bemòl. Ok. Men ni. Sòl, si bemòl, re, fa. Sa rele sòl minè. Ok. Sòl minè 7. Ok. E poutan si m ap pran sòl majè 7 e sòl setyèm majè, m fè sa. Ou wè li? Se sòl, si, re, fa dyèz. Vwala. Ok. E diferans sa nou fè ant setyèm yo. Gen, nou di gen majè 7, gen 7. Ok. M di do setyèm de dominant. M te di an pòtigè, yo di se do sétima dominante. Poukisa? Se bemolize, yo bemolize setyèm nòt la ki se si, yo diminye l, oubyen yo diminye l, li vin fè l men, yo bemolize l, oubyen yo diminye l yon demi ton. Ou di, ok? E poutan gen do setyèm majè, se akò majè a, e plis yo ajoute yon setyèm nòt la, ki se si a. Lè w an do. Lè w an sòl, ou di se fa dyèz la. Ok? Ok? Se konsa li ye. Ok? Pafwa konn ap jwe, ou wè pase l la. Se konsa yo fè akò setyèm yo. Se tout sa yo nou te gen pou nou te wè jodi a. Nou te wè ranvèsman akò yo, akò ogmante, akò diminye, ki se te majè, ki se te minè. Nou te wè akò setyèm yo. E nou panse ke gen lòt bagay nou pral kòmanse, nou kapab kòmanse aprann chan. E sesi, mwen p ap pale sou yon bagay, sou yon akò san m pa wè l avèk ou. Menm kwè m ap jwe yon mizik, sou sa m te pale a e sou li m ap plis rete. Pa egzanp, si m ap, m gen dwa ap jwe mizik la, m pase lòt akò, li pa enterese m, paske se pa sou li m te pale. E jodi a nou te pale sou akò setyèm. E m panse ke apati de lòt titoryèl yo, n ap kòmanse aprann kèk lòt chan. E pandan m ap moutre w lòt chan yo tou, m ap tou moutre w kèk akò, si akò sizyèm, si akò nevyèm. E apati de lòt titoryèl, nou pral kòmanse rantre nan jwe worship yo rèd. Se te avèk ou, frè ou, e Anthony Romeus. Pwochèn fwa, ok, pou yon lòt titoryèl.